Dans la vie, parfois nous pensons qu'avec deux pieds nous pourrions parcourir deux chemins en même temps. Avec nos multiples pensées, nous pensons pouvoir réaliser des millions de choses à la fois. Parfois aussi nous sommes têtus, égoïstes, égocentriques. Nous voulons tout posséder à nous seuls. Dans nos plaisirs, nos actions, nous disons toujours que nous aurons le temps de faire ceci ou cela. E pa gen youn ladan yo ki te ka konfime ke se li vrèman k mennaj ou, tout se fanm. Pa bliye, pa bliye sòti an non jodi a. Pa bliye sòti an. Sans penser à demain, nous faisons de bonnes promesses, des promesses qui pourraient détruire toute une vie. Pourtant, une simple pensée consciente pourrait nous aider à faire un choix raisonnable, mais c'est pas toujours facile. M vle w klase tèt ou an plas. Fin ti 1 an edmi inivèsite a k rete a, pot diplòm nan pou mwen la, silvouplè. Nou twòp pou yo, nou twòp pou yo. Nan lari a nou twòp pou yo, nou twòp pou yo, nou twòp pou yo. Sou beton an nou twòp pou yo. Pitit, nèg sa gon jan li bèl pitit. Anndan vye bout kay mwen an, yon rad ki sou ou jan w ye la. Travay ou vin travay bò isi a oubyen file w fin file gason? Yon lòt ti bagay tou piti ma pran yon soupsyon de li. Nan bouch yon moun ou pa ka panse m tande bagay sa. An palan, fò w mennen m nan lanmè a wi. Avan ane a fini pou w fè yon chwa pou w vin prezante m fi ke w chwazi a. Ou tande? E pa mwen k ap chwazi pou ou. E ni m pa kwè se zanmi w yo k ap chwazi pou ou, ni frè w, ni sè w. Papa w kote li a, l pa ka chwazi pou ou. Se ou k pou chwazi pou tèt ou. E m ta swete ou fè yon bon chwa. Les choix sont souvent difficiles quand nos pensées ne sont pas centrées. Pour cela, il faut apprendre à canaliser nos pensées et nous saurons quel chemin emprunter. Le choix difficile.